lapolis mennen nan dat 26 novanm 2024 la, Direksyon Santral Polis Jidisyè, DCPJ, arete Maxime Jean, Anba kòd. yon polisye 20èm pwomosyon polis nasyonal la. Jean Maxime se papa 4 pitit, 2 fi ak 2 gason. Li gen akwentans ak divès chèf gang ki nan kowalisyon Viv Ansanm nan, tankou chèf gang kriminèl Kempès. Konbyen fwa ou pale ak Kempès? Non, nan pèsistans apèl m pa idantifye moun. Maxime Jean di li pa t okouran si zanmi li yo nan gang oubyen si yo se chèf gang, paske aktivite yo pa enterese l, sa se vi prive yo. Kisa? M pa konn si yo nan aktivite. Depi kan ou konn pale avè yo? M pa pale a moun. M pale avè yo antanke zanmi. Maxime Jean k ap eseye jistifye relasyon ak gang yo ak yon zafè moto li di li te genyen ki pèdi. Yon dosye ki pa klè ditou nan fason Maxime Jean ap esplike l la. Nan ki ane moto la te pèdi? Nan 2024 la. Nan 2024 la? M pèdi yon moto an me, m te kòmanse fè demach, an jiyè m pèdi moto a. Ki dat ou te jwenn li an? Jiyè, m jwenn li an out. Apre sa, m fin repare moto a, yo pran moto a ankò, oktòb lan la, m jwenn moto a an novanm. Apre sa, yo pran l la nèt. Wi. Sa vle di ou fè 1 an ap pale ak Kempès sou moto sèlman? Non, m pa fè 1 an, mesye. M pa gen 1 an m ap pale non. Depi an novanm, moto a pèdi, men lè moto a pèdi an oktòb, novanm, m ap fè kontak moto. Tande sa w di avan w la, w ap wè pa koyeran non. M trè koyeran, madanm. M trè koyeran. N ap fè remake, nan kad travay anketè DCPJ ap mennen sou dosye sa, yo jwenn Maxime Jean gen konvèzasyon avèk Kempès plis pase yon trantèn fwa, epi pale ak divès lòt endividi ki genyen bon jan relasyon avèk kowalisyon kriminèl Viv Ansanm nan. Lapolis ap kontinye travay pou rive mete anba kòd tout endividi ki gen koneksyon ak gang kriminèl yo nan kèlkeswa sektè li ye. Gad, èske se misye sa? Ok, kòman ou rele frè m? Jean Baptiste Désir. Ki bò w travay? M travay nan sikilasyon. Kòm polisye, ki grad ou? Ajan 2, APO. Ajan 2? Yo bay 24 èm grad, donk mwen m ajan 3, apèn ajan 3. Ok. E ki bò w travay nan sikilasyon an? M travay, wi, pou byen di w tou, 30 oktòb, Lwès 2 fè yo transfè mwen pou m travay Lwès 2. Yo voye w Mazlòd? Ki bò yo voye w travay? M te nan sikilasyon e oktòb. Ok. 30 oktòb, transfè m fèt pou m travay Lwès 2. Ok. Depi kilè w al travay? M poko al travay. Bon, depi oktòb ou pa al travay? Non. Pou rezon ki fè w pa al travay? Rezon fè m pa al travay, se paske zòn kote m te rete a, bandi pran l, tout moun ap chache kote pou yo. Kisa chèf lapolis yo di w? Bon, m pa annafè avèk chèf lapolis. M pa, m pa, Ah, ou pa annafè avè l? Non. Ok. Responsab ou, kisa l di w? Responsab mwen di m bon, fò m vin rankontre m. Ok. Aktyèlman la, soti ki bò? M soti Miragwàn, m t achte on bonm. Ou soti Miragwàn, ki bò w prale? M prale lakay mwen. Ou prale ki lakay ou ki bò? Okay. Okay ki bò? Okay sou Tòbèk. Okay sou Tòbèk. Enfòmasyon ke nou genyen, ta sanble, m pa di se verite, e gon vòys ou t ap voye bay youn nan chèf gang yo, m pa bezwen site non l, ok, e lè w t ap voye vòys sa ba chèf gang nan, olye w voye l ba li, ou voye l bay yon polisye. Depi lè a, DCPJ ap chache w, se sa yo di. Èske se verite? Yo di vòys sa w t ap voye l bay Babekyou. Bon, CG, mwen menm, se youn nan bagay. Non, non, w ap reponn wi ou non. Èske gon vòys w t ap voye bay Babekyou? Non, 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 non. Ebyen bon, si e pa vre, DCPJ arete w. Sòf ke aktyèlman la, ou nan, ou sou kont pakèt Miragwàn, nou arete w di kote de Sen-Lwi di Sid. E si DCPJ pa gen rapò avèk ou, si enspeksyon jeneral pa gen rapò avèk ou, l a libere w. Ok, l ap tann li, l ap libere w. Si aswè a yo di nou libere w, aswè a m ap libere w. Ok, mèsi.